Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Lè w rive devan baryè kay moun yo menm, kisa w fè? Lè m rive devan baryè kay moun yo, m te di m fè yon kwa, epi m fè siy kretyen, epi m di m te yon mouchwa nan men m, epi m souke l twa fwa, epi m di Aba dòma, ma dòme chia avan. Aba dòma, chia dòme avan, pou jiskaske m ale. Ok, sa se priyè sa ke ou itilize pou antre kay moun yo. Wi, sa m Otomatikman ou resite priyè sa, kèlkeswa sa k nan kay la, chen ap dòmi, moun ap dòmi, ou antre nan kay la, ou fè sa w vle. Ok. Ou di anndan valiz la ou te jwenn 3 pòsyon kòb, pa vre? Wi. Kisa w fè avèk lajan sa yo? 3 pòsyon kòb mwen te jwenn anndan valiz la, lè m rive, mwen pran, mwen gade, te gen yon pòsyon ki te nan yon ti sachè e biyè 1000 goud li te ye. Ok. E biyè 1000 goud sa, kòb sa m pa t manyen l, se li menm mwen te mete nan yon valiz. Men l yon valiz epi m mete yon kadna ladan l. Ok. Sa vle di se kòb sa jij de pè t al rekipere lakay ou. Wi. Pale nou de lòt 2 pòsyon yo. Lòt 2 pòsyon yo, gen yon pòsyon e biyè 500 goud ki te gen ladan l. Apre sa, rès la e te biyè 50 dola. Kounye a la, sa k te gen biyè 50 dola, m al bò fwaye a, kote bò pòv yo. M separe l, m separe l bay pòv yo. Ou separe. Rès sa k te genyen. E nan ki sousi ki fè ke w al fè èv de byenfezans la pa pandan ke se yon mal ou sot fè yon moun? Paske e te fèt mwen, e sa k fè m t al fè l. Ah ok. E te fèt ou, ou vòlè kòb moun yo epi w al bay pòv, w al bay demini. Ok. E ok. Kounye a la, kòman ou konte retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ye la? Mwen menm, jan m ta konte retire tèt mwen, sa vle di, vòlè a e pa yon bagay m ta renmen fè, sa vle di m fè l. Dèfwa li kreye m pwoblèm e jèn ti gason m ye, tout lari pou y ap bay mwen. E m pa gen manman, m pa gen papa. Sa, m pa ta renmen fè l. M pa ta renmen pou m ap tire pwoblèm sou tèt mwen, pou m ap bay lòt moun pwoblèm. Konsa, lè yon moun mete yon bagay la, l leve l pa jwenn li, li te ka fè sisman, li te ka mouri, li te ka bay tou. Sitou si bagay la pa pou li. Epi mwen, mwen arive pran l. Mwen menm sa m ap di. Dam lan di li te gon sòm kòb nan kòb la. Yon kantite sòm kòb. Mwen menm, devan Bondye, m devan laprès la m ap pale. M pa jwenn tout kòb sa nan kòb la. Anvi yo kòb m depanse mwen menm. M ap di sa la, m deja la deja, e dam lan ka di sòm kòb li vle, sa l vle li pèdi. Mwen menm m depanse 15 mil dola, mwen menm nan kòb la. Nan kòb la. Ou depanse 15 mil dola. Wi. Konbyen kòb lapolis rekipere lakay ou? Lapolis te, nan blòk kòb m te kite a. Blòk 1000 goud la. Blòk 1000 goud la, li te gen 18 mil dola ladan l. 18 mil dola. Sa vle di, apre sa, ou pa konnen ou gen lòt pòsyon kòb ankò? Yo te jwenn yon rès sòm kòb nan bèg mwen ankò. Ok. M pa t konn konbyen ki te rete nan bèg la. Ou pa t konn konbyen li te ye. Sòm kòb la. Ok. Ebyen, si ou ta gen yon dènye bagay w ap ajoute, se kisa l t ap ye? Frè m, si m ta gen yon dènye bagay m ap ajoute, sa, sèt fwa si m di li sèvi m pou leson. E si se yon bagay k ap fè m sa tou, m pral gade, m ap chèche pou m konnen sa k ap fè m sa, swa ke m chanje, paske si m kontinye nan fè l, m ka mouri. Paske plizyè fwa e chans m jwenn ki fè m pa mouri. Ebyen, ok, mèsi. M ap mande pou la ta ban mwen chans, epi si dam lan se kòb la l ap fè m remèt, pou m, menm si m bay tout vi m, m ap redi, m ap siyen devan jij, m ap fè yon ti sè m siyen mwen, pou m travay, pou m bay kòb la, pou m bay dam lan kòb li pèdi a. Ok, dakò, mèsi bokou, sitwayen. Paske al nan prizon e pa li menm ki solisyon pou dam lan. Dakò. E m ta renmèt yo kòb la. M ta renmen renmèt yo lajan. Mèsi bokou.